Kijan w rele, madanm? Guylaine Joseph. Ki bò w soti ann Ayiti? Gonayiv. Konbyen tan w genyen la nan Brezil? M pral gen 7 mwa. Ki esperyans ou te fè ak lafwa? Lè m fèk vin nan Brezil, m pa t byen ditou. Chak jou m leve, si m pa gen yon tèt fè mal, m gen dèk fè mal, si m pa gen vant fè mal. M pa t viv byen menm. Men lè m wè jan lavi m ye, m di a, lè m te Ayiti, m pa t konn ap soufri maladi sa yo, m di m p ap rete. Kounye a lè m ap di sa, zanmi m yo di, ou poko menm gen 2 mwa menm nan Brezil pou w di w ap tounen Ayiti, ou depanse tout kòb sa a. M di a, m ap vini. M gen yon pitit mwen ki te isi avan m, men nou pa menm kote, li di m konsa, manman, ou poko gen 2 mwa epi w ap tounen Ayiti, pa gen kote moun yo pa malad. M di, men tout ide m pa m p ap rete, m pa santi m ka rete isi. Epi lè m vin jwenn a pastè Wilson, m kòmanse ap pale avè l. Li di pou m pa vin legliz la, legliz Inivèsal. Kounye a la m vin nan legliz la, m toujou ap pèsevere, m ap priye. Yo toujou al ban m priyè lakay mwen. Lè sè Marcela wè m toujou ap mete men dè kou m nan tèt mwen, y ap priye pou mwen. M fè lafwa chak vandredi, m pa janm pèdi yon sèvis, m toujou la m ap pèsevere. Lè y ap fè sèvis jou vandredi yo, lè y ap di, si w gon kote k ap fè w mal, depoze men sou li. Si anba kè m ap fè m mal, m depoze men anba kè m, epi yo priye, menm nan legliz la, m pa santi sa k t ap fè m mal la ankò. Lè yo di depoze men nan tèt ou, m depoze men nan tèt mwen. Tout sa y ap di m fè legliz la, m toujou fè l. E ke Bondye geri m, m pa santi anyen, kounye a m santi m byen, m santi m nòmal. Kounye a la ou byen? M byen. Ou anfòm? M anfòm, Jezi geri m. Ki moun ki te fè sa? Jezi, Jezi geri m.